Non m se Mavrienne Mazer, mwen se kofondatris travaylakay.com e givejob.com. Mwen fèt e mwen grandi Pòtoprens, Ayiti. Lè mwen gradye Kolèj Byrd, mwen vwayaje, m vin Ozetazini. Mwen ale nan University of North Carolina at Chapel Hill, kote mwen pran yon lisans an sosyoloji. Apre sa, mwen vin ale nan North Carolina State University, toujou Raleigh, North Carolina. E la, mwen te pran yon metriz an jesyon, jesyon nan zafè touristik. An anglè, yo rele li Masters in Parks, Recreation and Tourism Management. Bon, yon fwa m fin gradye avèk metriz mwen, mwen te kòmanse travay nan sektè prive a. E mwen te pase apeprè 2, 3 zan ap travay nan sektè prive a, avan ke mwen te vin deside pou mwen travay kòm yon freelancer. Apre ke m te fè apeprè 10 zan ap travay kòm yon freelancer, mwen vin deside lanse tèt mwen dan lèzafè. E se konsa ke mwen te vin kòmanse premye antrepriz mwen. M gen 2 zan depi m te kòmanse li. Epi resaman la, nou vin lanse, e mwen menm avèk mari mwen, nou vin lanse dezyèm konpayi nou, ki se travaylakay.com e givejobs.com. Bon, sa ki te pouse m a kreye sit web GiveJobs la, se paske yon fwa mwen te vin ouvri premye konpayi tradiksyon mwen an, mwen te vin wè ke te gen yon bezwen pou kalite travay sa yo, sa vle di travay an liy yo. Mwen te jwenn plizyè tradiktè kalifye, men anplis de sa, mwen te resevwa plizyè CV moun ki te gen lòt kalifikasyon tou. Donk sa te fè m vin reflechi ke si te gen lòt konpayi, menm jan avèk konpayi pa m, ki te gen kapasite pou anboche jèn ayisyen sa yo ki nan peyi a, ki gen tout kalite kalifikasyon sa yo, pou yo ka travay an liy, li t ap yon bon bagay. Donk se lè sa ke mwen te vin chita, mwen te pale ide avèk mari mwen, e ke nou te vin deside pou nou chèche envestisè pou lanse platfòm sa. Donk platfòm lan se yon fason pou nou menm, pou nou bay moun nan peyi a ki gen tout kalite kalifikasyon, yon mwayen pou yo travay an liy. Bon, sit GiveJob la, li ofri opòtinite pou tout kalite pwofesyonèl ayisyen. E depi se yon travay ke w ka fè an liy, ou ka ale sou travaylakay.com, ou enskri, l ap mennen w sou sit GiveJob la, w ap wè diferan kategori ke nou ofri. Donk, ke se swa graphic design, ke se kontab ke w ye, ke se ekriven ou ye, e kèlkeswa sa w ka fè a, kounye an nan monn ke n ap viv la, pifò bagay ou ka fèt an liy. Donk, depi se yon talan oubyen yon kalifikasyon ke w genyen, ale sou sit la, ke se swa travaylakay.com oubyen dirèkteman sou givejobs.com, epi gade kategori yo, mwen si ke w ap jwenn yon talan kanmenm ke w genyen, ke w ka mete sou pwofil ou. Bon, youn nan diferans ki egziste antre givejobs.com avèk lòt sit freelancer yo, se ke nou menm nou gen yon nich. Nich pa nou an, se freelancer k ap viv nan peyi ki an vwa de devlopman yo, e moun k ap viv nan kominote minorite Ozetazini e atravè lemond. Donk, men sa pou nou ki pi gwo diferans lan, se ke avèk chak tranzaksyon ki fèt sou platfòm nou an, gen yon pousantaj ki ale a yon òganizasyon a bi non likratif, e sa ki pral pase, se ke lajan sa, li pral itilize pou ede freelancer ki pa gen mwayen pou travay an liy yo, jwenn fòmasyon avèk ekipman k ap ede yo fè sa. Donk, se sa ki fè nou pi fyè de platfòm sa, se travay ke n ap fè non sèlman pou ede moun ki deja gen mwayen travay an liy yo, men sa ki pi enpòtan pou nou, se pou ede sa ki pa kapab yo. Donk, se sa k fè ke chak tranzaksyon, gon pousantaj nan lajan ki pral jwenn òganizasyon sa, e se sa, e travay sa, òganizasyon sa pral fè. Bay fòmasyon, bay ekipman, epi ede jèn nou yo jwenn endepandans yo finansyèman. Bon, nou te trè kontan de akèy ke nou resevwa, ke se swa an Ayiti, ke se swa isit, lè ke nou te prezante ide a. Donk, kominote a resevwa li trè byen. Platfòm lan kounye a li lanse, gen plizyè moun ki deja kòmanse ap travay sou platfòm lan e ke tout moun vrèman antouzyasme pa ide a e ke nou ta swete ke antouzyasm lan rete. Donk, ide a, tout moun resevwa li trè byen e avan ke nou te lanse menm, nou te fè yon ti sondaj antre freelancer ke nou te genyen k ap travay avèk nou deja, avèk lòt konpani yo, nou te fè yo teste sit la, yo te ban nou feedback yo. Donk, se yon pwosè ki te pran plizyè mwa. Donk, nou fè plizyè mwa n ap teste epi kolekte feedback kominote a, zanmi nou, moun k ap travay ansanm avèk nou, e freelancer yo, e tout moun te gen yon repons ki te vrèman pozitif. Bon, pou 3 pwochèn ane yo, mwen ta swete ke konpani an grandi a yon pwen kote ke depi se Ayisyen ki gen fòmasyon e ki ta renmen jwenn yon travay an liy ka jis monte epi ka gen opòtinite pou fè sa. Donk, pou kòmansman an, nou pral fokis sou fè marketing pou konpani entènasyonal yo, pou mennen yo sou platfòm lan. Epi marketing an Ayiti tou pou mete, fè pawòl la mache pou atire jèn yo. Apre sa, nou pral kòmanse fokis sou òganizasyon a bi non likratif la. Donk, pou nou ka atenn objektif nou ke nou plase pou òganizasyon an. Donk, ke se swa sou fòmasyon, sou plan fòmasyon, ke se swa sou lòt objektif òganizasyon an. Donk, se lè sa nou pral kòmanse fokis sou objektif sa. Men, an rezime, donk, dan pwochèn 3 zan yo, nou ta renmen pou, depi yon moun bezwen travay, y al sou travaylakay.com oubyen sou givejob.com e mete kalifikasyon yo, epi pou yo ka jwenn opòtinite pou yo fè sa. Bon, moun ke nou sible, se tout jèn ayisyen yo ki genyen kapasite avèk laj pou yo travay. Moun, epi bon, sa se sitou pou Ayiti. Epi isit, se moun, menm bagay la, men jis dan kominote e minorite yo. Epi enpak ke nou ta renmen fè, nou ta renmen ke sou pe, tout Ayisyen ki ta renmen travay, ki gen volonte pou yo travay, gen kapasite a tou, pou yo ka monte an liy, pou yo monte sou platfòm travaylakay.com lan, oubyen ale dirèkteman sou givejobs.com, epi pou yo jwenn yon travay ki bon pou yo. Donk, se enpak sa ke nou ta renmen. Nou ta renmen ke pou nou ta wè to chomaj la, ke gras a platfòm nou, nou redui to chomaj ki an Ayiti a. E, donk, se sa. Bon, an konklizyon, mwen ta renmen ke tout moun pran avantaj de platfòm sa, ke se swa konpani ki an Ayiti, k ap chèche moun freelancer pou fè travay pou yo, ke se swa konpani ayisyen k ap viv nan dyaspora, ki ta renmen jwenn yon moun petèt pou fè yon logo pou yo oubyen pou tradui yon bagay pou yo. Donk, opòtinite sa ouvri pou konpani avèk pwofesyonèl ayisyen tou. Epi tou, m ta renmen voye yon mesaj espesyal pou pwofesyonèl ayisyen an, pou m jis fè yo sonje ke platfòm lan, li ouvri pou Ayisyen, men se pa pou Ayisyen sèlman. Donk, gen moun atravè lemonn ki sou platfòm lan. Donk, lè n ap aplike pou yon travay, se pou nou sonje sa. Donk, lè n ap bay pri nou, pou nou sonje pou nou bay yon pri ki konpetitif. Paske gen Endyen, gen Afriken, gen Ameriken sou platfòm lan k ap aplike pou menm travay sa yo. Donk, se sa. Donk, avan ke nou aplike pou yon travay, fè devwa nou, fè rechèch nou sou mache a pou nou wè ki pri bagay sa yo koute sou mache a, pou ke nou gen plis chans, pou nou ogmante chans nou pou nou jwenn travay sou platfòm lan. Donk, mwen ta swete tout moun pran avantaj, konpani, e monte sou sit la, chèche jèn ayisyen pou ede, pou anboche, epi jèn yo, fè pwofil nou, met foto pwofesyonèl, epi aplike pou travay.